Bonswa tout pèp ayisyen an, bonswa tout jounalis an liy, medya an liy, kèlkeswa jounalis ki fè pati gang, polis ki fè pati gang, moun k ap travay tout bon pou peyi a, e polis k ap riske vi yo pou yo wè si yo ta dechouke gang, bandi. M salye nou tout. M salye tout moun an jeneral. Paske depi se pèp ayisyen m salye nou. Gwo kout chapo pou chak moun k ap fè bon travay. Polisye Ti Magali yo, m salye nou, gwo kout chapo pou nou. Medya an liy yo, k ap fè bon travay, gwo kout chapo pou nou. Si m ta pran pou m site, m sanble m p ap fin site, paske m abòne avèk anpil. M gen Vwa Lakay, m gen Fouco, m gen Yanick, mwen gen Pale Ayiti, mwen gen Tcheko Pèp, m gen Bosta John, m gen Wendy Phel, m gen Zen Lakay News, m gen Machann Zen. Bon, m pa ka fin site yo. Franchman, mwen abòne avèk anpil. Kesnel Dorlean. Patizan m yo, jenerasyon m yo, san m yo, nasyon m nan. M vle fè odyo sa pase. Se yon videyo m fè, men m pa parèt ladan l, jis mwen fè videyo a. E nan sal kote m ap travay la, mwen fè l. M vle fè nou konprann yon bagay. Kèlkeswa nan sektè prive, sektè demokrat, tout kote m tande Ayiti ki gen yon pati politik, n ap koute m. Nou deja wè gouvènman Ariel Henry a, li pa vo anyen Ayiti. Kiyès ki kenbe l? Kiyès ki ba l jarè? Se Core Group, se BINUH. Se yo menm ki apiye Ariel. Lè nou pran egzanp pou n ap mande kote zam sa yo sòti Ozetazini? Poukisa k fè yo pa bloke yo? Poukisa k fè yo di nou, nou menm Ayisyen pou polis pa sèvi avè yo? Fò nou pran egzanp sa, fò nou met nan tèt nou. Mezanmi pa kite pèsòn moun egare nou, zonbifye nou. Louvri je nou. Pèp ayisyen an, louvri je nou. Nou twò entèlektyèl pou nou kite moun ap bafwe nou. Se pa paske nou nwa, lespri nou nwa pou sa. Se pa pou koulè nou an, pou lespri nou, pou nou kite blan fè nou fè tenten. Nou pa janm wè si se yo menm ki apiye Ariel, ki kenbe Ariel. M ap di nou yon bagay, pèp ayisyen, nou menm ki pa gen gwo biznès an Ayiti, nou pa reflechi pou nou mande kòman nou fè pou nou viv. Kòman pou n fè pou n viv? Kòman timoun nou ap fè pou y al lekòl? Avèk sa k gen nan peyi a, tout kote nou vire, bandi kidnape nou, y ap mande nou dè milyon. Èske se renmen nou renmen sa? Èske se nou renmen kidnaping nan? Pou yo kidnape nou, pou y al vyole nou, pou y al matirize nou, pou yo tiye nou, pou yo koupe de bra nou, de pye nou, met sou vant nou, pou yo koupe tèt nou. Èske se renmen nou renmen sa? Pèp ayisyen, louvri je nou pou nou met Ariel Henry deyò nan peyi a avèk tout alkolik ki ansanm avè l yo. Kounye a, nou te tande pale de, nou tande yon trene ki rele Marie Yolène Gilles ki t ap di Bertho Dorcé pou l revoke komisè Muscadin. Kote Bertho Dorcé? Kagezon zam sa a li te debake an Ayiti a. Marie Yolène Gilles pa pale? Bann kriminèl, bann gang, bann bandi. Pierre Espérance, moun sa yo k ap mouri, bandi ap touye a, kòman m fè pa janm tande w fè yon rapò? Ou pa janm fè rapò. Ariel Henry pa janm fè yon tweet pou di konsa, tout moun sa yo k ap mouri a, Li voye kondoleyans li bay tout fanmi moun sa yo. Ariel Henry, minis de la jistis, minis dè zafè etranje, nou pa wè sa k ap pase an Repiblik Dominikèn? Kisa nou di nan sa? Èske nou kite Sendomeng ap matirize nou konsa? Jan nou, jan, menm jan peyi sa yo, gade kote Sendomeng ye, fòk se viza pou nou pran pou nou antre ladan l. Yon ti peyi vwazen nou, nou travèse a pye. Poukisa fè nou menm nou pa eseye ranje peyi pa nou an? Nou pa eseye fè l devlope osi, pou nou kapab vin yon peyi pou tout moun wè l, pou touris ka rantre ladan l. Bandi yo, moun sa yo k ap ban nou zam pou teworize popilasyon an. Mande moun yo kote, kote pitit yo, kote madanm yo ap viv. Yo voye nou al mouri, yo voye nou al pèdi lavi nou. Èske se pitit yo? Èske se yo menm? Èske se madanm yo? Èske se yon fanmi yo k ap mouri? Se nou menm k ap mouri pou tèt nou. Se nou menm k ap pèdi lavi nou bandi yo. Reflechi, tounen bouch zam sa yo sou nèg sa yo, sou nèg a vès yo. Nèg a vès yo, André Michel, Ariel Henry, e tout nèg k ap ban nou vès yo, nèg e k ap ban nou zam yo. Nèg po wouj yo ki anba, milat yo k ap ban nou zam yo. Tounen zam yo sou yo non mezanmi, e bandi yo. Se sou yo pou nou tounen zam yo wi. Se pa sou pèp la non. Pèp la pa vo anyen, pèp la pa anyen de nan sa k ap fèt la. Se bandi yo, se nèg a vès yo, bandi a vès yo. Se nèg milat yo k ap fè nou detwi peyi. Ala bèl bagay, ala bèl sa bèl. Si vrèman nou te kite peyi a pou l ap viv, pou touris ap antre, pou n ap ganye lajan. Ala bèl sa ta bèl pou lòt peyi ap imilye nou konsa. Pou lòt peyi ap imilye nou, pou nou pa vo anyen, tout kote nou pase nou wont. Nan tout peyi n ap viv nou wont. Pèp ayisyen an, louvri je nou. Jounalis k ap bay gang e mikwo yo, sispann fè l. Sispann travay pou gang, sispann travay pou gwo palto, sispann travay pou nèg a vès. Se peyi a nou bezwen chanje. M vle di nou yon bagay ankò. Nan ki peyi pou nou t ap viv, pou nou ta wè nèg tankòm Martelly pral kandida pou prezidan? Martelly menm ajan de sekirite l pa te ka fè non. Depi, kèlkeswa non sèlman Martelly, depi se yon nèg non w site nan dwòg, non w site nan tiye moun, ou pa ka fè yon ajan de sekirite non. Paske w gen dosye, dosye w sal. Kazye jidisyè, jidisyè w pa vyèj. Kòman w ap, kot ki kote w ap pase pou fè l? Ayiti se yon bwat fatra l ye, tout kote nou bezwen, fatra a vini li dòmi ladan l. Poubèl la vini li dòmi ladan l. Paske nèg sa yo pa nèg ki pou kandida pou peyi a. Bann nèg sa yo rejte yo. Mezanmi chache nèg ki pou vrèman k ap travay pou peyi a, pou avansman peyi a, pou peyi a devlope. Pou touris rantre, pou dyaspora rantre, pou nou wè kòman peyi a ap vin bèl. Pa kite lòt peyi imilye nou, pa kite Ameriken ap fè nou egare. Lè n ap mande jistis pou Jovenel Moïse, nou konnen Ameriken ap ban nou, ap fè nou jwenn jistis pou Jovenel Moïse. Ou pa wè tout moun li bezwen yo, yon yon, e ki t ap vle pale. Zo ki ta vle pale, nou pa wè yo pran yo, yo travèse yo Ozetazini avè yo. Poukisa k fè yo pa pran nèg antrepriz CTU? Poukisa k fè yo pa pran lòt ankò? Sa e paske yo wè yo pran yo pa vle yo pale. Ariel Henry konn tout bagay. Depi se nèg ki nan pouvwa Ariel Henry a, se yo menm k ap domine peyi a konsa. Se yo menm k ap kraze peyi a konsa avèk tout ameriken. Kou nou menm e pou dola vèt la, a lè fini anplis ayisyen, sispann pran lanmè pou n al nan peyi Ozetazini, e pa pou dola pou nou kite yo ap imilye nou pou nou pral pèdi lavi nou nan lamè konsa. Franchman, nèg yo di entèlektyèl, franchman yo pa entèlektyèl. Sinon nou t ap wè, nou t ap wè verite a. Nèg yo annik fè Babekyou bloke, gaz monte. Depi l bloke tèminal yo, gaz monte. Kòman nou fè pou nou viv mezanmi nou menm pèp ayisyen? Nou pa reflechi a sa? Reflechi! Jan de nèg kòm Michel Martelly, kisa Michel Martelly ye pou l ap pran, pou l ap pran desizyon pou nou an Ayiti? Kisa André Michel ye? Kisa lòt vagabon sa yo ye pou y ap pran desizyon pou nou? Pèp ayisyen mwen di nou, ouvri je nou. Pa kite nèg ameriken po wouj sa yo, nèg sa yo, je vèt sa yo ap vin egare nou. Kèlkeswa Lafrans, Kanada, kisa nou wè Lafrans di? Lafrans pa janm di anyen nan pwoblèm Ayiti. Nou menm nou la, nou egare. Paske kou nou wè ti lajan vèt yo, ti lajan ewo, nou egare. E poutan yo menm y ap fè peyi, nou pa janm fè peyi. On sèl bagay mwen di nou, ouvè je nou, ouvè je nou, mèsi.